maten nou pa al chache non men. Desann anba, misye fè n desann anba pou granmesi. Sot lakay mwen la san manje la menn. Nou tou grangou la. Men sa n ap fè la? Yo, piti, Malo. Ak gen sa pou fè. Ey, mwen konprann nou menm nou nan manegèt. Sa k fè sa? A misye, ki, Ey, ki kaka la menm ou pa salye m? Ki kaka misye ap di m la kounye a? La menm, m granmoun m ap pase nan zòn mwen ap di m bagay. Ou granmoun nan? Sa, sa, sa fè m. Ou di ou granmoun. Kòlèt kès, kòlèt. Rete. M pa gen pwoblèm tande frè m. Ou ban m zoklo. Ke m pa gen pwoblèm. M ap pran. Epi pa gen pwoblèm. E menm la. Pa gen pwoblèm. Ou timoun, ou poko san gran. Apa nou tout bò isi a la. Ann sou moun. Sa ti m fay la. Bellas Records. Kado men chachou wi. Oh gade je wi menn. Gen la mesye. Sa kap fèt menm? Nou desann anba menm, nou pase nan anba menm. Fò m bat la non. Sa ye la menm? Pandan map pase anba papa, gon gwo malbourik ki kenbe m papa, li fout mwen 3 zoklo nan tèt mwen papa. Men sa nap fè, m al remèt misye kou a menm. Misye fè m sezi menm. Konn bagay konsa l ye depi nèg ba w kou depi lontan w toujou remèt li. Ann ale tande papa, misye pa ka konprann. Ann ale papa, ann ale papa, papa. Èske misye pa kenbe nou dlo menn? Ou genlè pè menn. Ki pè sa menn? M pa pè monchè. Ann ale monchè ki pè sa menn? Bon m di w e touye m e fini m pral fini a misye papa. Nèg la pa ka ban m kou san m pa fè nèg la anyen konsa monchè. Ann ale papa. Epi la gen nèg m ap tann li. Gad de nèg yo. M ap tann yo. Mesye men misye men. Remèt misye kou a. Remèt misye kou a menm. Non, remèt misye kou a non menn. Talè m ap remèt li wi. M ap remèt li monchè, m ap remèt li kou la. Remèt misye kou a non menn. M ap remèt li kou la monchè. M ret avè l. Mesye sa ap fè la.